beautiful. And they both are doing a good job. Tou lè de gen stilis yo k ap travay avè yo, k ap fè yon bèl travay. M pa panse ke nou ta sipoze konpare medam yo nan sans sa, paske m panse tou lè de ap travay e y ap fè yon bèl travay e yo vann tèt yo pwòp, yo vann tèt yo bèl e yo vann tèt yo nan stil pa yo. That's what I feel. M pa panse ke Bedjine is doing a bad job. M pa panse Rutshelle is doing a bad job. I feel like both of them are doing an amazing work. E yo pran stilis ki pou ede yo. So, I think they're doing good. So, I don't know. Ou vrèman panse ke stilis Bedjine nan pa fè yon bon travay avèk Bedjine? To be honest with you, stilis Bedjine nan is my friend. And if you want her on the live, I can make it happen. So, Flo, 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 sa ke m vle di ou, sa They are both beautiful.